Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour. Et que la grâce et la paix de Dieu vous soient multipliées de la part de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Se ankò zanmi w, frè w, sèvitè w, pastè Charly Ecclésiaste ki rantre lakay ou pou pote pou ou le plat de la semaine. Maten an, n ap li nan Malachi chapitre 4, le verset premier et le verset 2. Dit, Car voici le jour vient, ardent comme une fournaise. Tous les habitants et tous les méchants seront comme du chaume. Le jour qui vient les embrasera, dit l'Éternel des armées, et il ne leur laissera ni racine ni rameau. Mais pour vous qui craignez mon nom, se lèvera le soleil de la justice, et la guérison sera sous ses ailes. Vous sortirez et vous sauterez comme les veaux d'une étable. Papa nou an Jezikri, nou di w mèsi pou pawòl ou ki se laverite. Men san èd Sentespri w, nou p ap ka konprann e nou p ap ka mete yo an pratik. Se pou sa, Senyè, nou reklame prezans Sentespri w nan lavi nou, nan lavi chak moun ki pral tande meditasyon sa a, pou ke l kapab sèvi nou de nouriti pou lavi nou. Se nan non Jezikri nou priye w. Amèn. Frè m avèk sè m, la semèn dènyè nou t ap gade ansanm prèske menm pawòl sa a, la crainte de l'Éternel. Paske nou t ap gade nan Sòm 34, vèsè 10, li di, Craignez l'Éternel, vous ses saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. E jodi ankò, nan pasaj sa ke nou sot li, Malachi chapitre 4, li anonse des jours difficiles, des jours mauvais. Wè, paske li di, car voici le jour vient, ardent comme une fournaise. Tous les habitants de la terre et tous les méchants seront comme du chaume. Ok? Epi, nan vèsè 2, li di, mais pour vous qui craignez son nom. Wè, ankò, la crainte de l'Éternel, source de bénédiction, la crainte de l'Éternel, source de protection, la crainte de l'Éternel, se tout sa ke nou bezwen antanke moun pou nou viv, pou nou pwospere. Donk mentnan, sonje, n ap re-eksplike l ankò ke la crainte de l'Éternel, se respè pou Bondye. Se respè ou gen pou Bondye ki pèmèt ke mentnan ou obeyisan, sètadi ke ou dakò fè sa Labib mande. Ou dakò fè sa pawòl la mande. Se sa la crainte de l'Éternel. La crainte de l'Éternel, se pa al chita legliz, la crainte de l'Éternel, se pa bay bon bèl, bèl ofrann, la crainte de l'Éternel, se pa fè kichòy, fè kwakseswa. Men la crainte de l'Éternel, se dakò mache dans l'obéissance à la parole de Dieu. Fòk ke la parole de Dieu fè otorite nan lavi w. E se sa Bondye t ap anseye a Izrayèl, e se sa ke l ap anseye avèk legliz de Jésus-Christ. Paske, mentnan, kisa la crainte de l'Éternel li pote, ki byenfè l, ki avantaj ke l bay? Avantaj ke l bay, menm si difikilte, menm si pwoblèm, kèlkeswa sa ki rive, nou menm nou gen asirans ke nou byen gade. Ou wè sa l di la? Li di jou ap rive kote ke latè pral tounen yon founèz. Sitiyasyon yo ap difisil, sitiyasyon yo ap konplike, sitiyasyon yo ap nwa, men l di pou moun ki krent Bondye, solèy la ap toujou klere. Amèn. Sa fè m santi, kèlkeswa nan sitiyasyon ke w ye jodi a, kèlkeswa jan w wè lavi w ye, sèl sa ki dwe enterese w, se gade pou wè si ou gen krentif pou Bondye. E krentif pou Bondye, se gade pou wè lavi w kòman l ye. Èske la parole de Dieu, èske la Bible fè otorite nan lavi w? Èske w ap swiv, w ap chache obeyir a sa Bondye mande? E se sa la crainte de l'Éternel. E depi w wè w nan pozisyon sa a, kè w pa bezwen sote, paske le Dieu Tout-Puissant pran an chaj votre vie. Menm si w tande latè boulvèse, menm si w tande, o, e sa k fè nan Sòm 46 li di, menm si w wè mòn yo ap chavire tonbe nan lanmè, ha, ou menm, kè w pa bezwen sote, paske ou se moun ki krent Bondye, e Bondye li menm, l ap pwoteje w, solèy li ap toujou klere sou ou, lavi w ap pwospere, lavi w pa ka sèch, menm jan avèk mechan an. Wè, paske l di, mechan an li menm, lavi l sèch kòm di chom. Chom se ti rès chouk bwa k rete apre lamwason. E l di, nan demen, mentnan ki sa k rive? Pa rete ni rasin, ni ramo. Sa vle di jodi a, mechan ou wè k ap triyonfe, k ap fè kè moun sote, k ap fè moun kriye, kè w ou menm ou mèt bay tèt ou, ou mèt rete trankil, paske moun sa yo, se pou yon ti tan yo la, paske trè byento ou p ap tande yo ankò. Men sa ki enpòtan maten an pou mwen menm avèk ou, se la crainte de l'Éternel. Paske l di, mais pour vous qui craignez son nom, se lèvera le soleil de la justice. Èske w krent non Bondye? Èske w gen respè pou le nom de Dieu? Gade pou wè, nan sa w ap di, nan sa w ap fè, nan desizyon w yo. Maten an, ankò yon fwa, ou menm ki poko aksepte Jezi, ou bezwen resevwa Jezi Kri nan lavi w, paske se premye aksyon ki pou montre ke ou gen krent Bondye, ou gen respè pou Bondye, ou renmen Bondye. E dezyèm nan, si deja ou resevwa Jezi Kri nan lavi w, gade pou wè kòman w ap viv. Se pa al legliz, menm si w al legliz, gade pou wè èske la parole de Dieu fè otorite nan lavi w. Si la parole de Dieu pa fè otorite nan lavi w, w ap nan fènwa, w ap nan dezas, w ap nan founèz. E se nòmal lè w tande nouvèl yo pou kè w sote, pou pè. Paske latè li rive nan dènye bout li, latè boulvèse. Men, si w se moun ki mete pawòl Bondye an pratik, menm jan Jak di, mete an pratik lapawòl. Donk, ou se moun ki krent Bondye. Kèlkeswa jan w wè sikonstans yo ap vini, menm si w ta wè w pa wè devan, w pa wè dèyè. Soleil de justice de Dieu l ap toujou klere nan lavi w. Mais pour vous qui craignez son nom, se lèvera le soleil de la justice, et la guérison sera sous ses ailes. Vous sortirez et vous sauterez comme les veaux d'une étable. La crainte de l'Éternel. Qu'il en soit ainsi pour vous. Bonne journée, bonne semaine. Que Dieu vous bénisse.